Pa lavi. Tankou ou menm menm. Ou fè yon timoun, ou pa chèche anyen pou fè, ou lage tout bagay sou kont mwen, m pa nan travay, m pa gen anyen m ap fè, m pa gen okenn biznis. Bon, kisa w vle m fè ak timoun sa menm? Ban m di w cheri. Chak jou leve se yon diskisyon, diskisyon. Bon m di w, imajine w m pèdi travay la. M pa nan travay. Ou pa nan travay, men menm si w pa nan travay, dayè gen mache a chache yon bagay pou fè. Chak jou leve w chita, epi tout vire tounen timoun ap di konsa, manman m grangou, manman m grangou. Lè konsa e nan menm li ye. Ou menm leve, pati chak jou anyen w pa fè. Kisa w vle fè? Imajine w, imajine w, panse yon moun tankou m ap janm kòmsi al fè yon travay sal, m panse m ap touche yon kòb ba. Sa k fè w pa ka fè travay sal la? Pa gen depi w e pa lajan w bezwen? Ou pa gen timoun sou kont ou? Ah, gen travay? Wi, gen travay. Ou pa chèche, ou pa jwenn, gen. Sa vle di ou panse si te gen travay, m ta pa leve sèlman chita? Ah, se travay pou fè. Epi wè kijan peyi ap dewoule chak jou leve e diskisyon travay, diskisyon travay. Li ok. Wè sa m ap di w la? M ba l, m ba l cheri, m ba l. Pase la, vin jwenn papa. M ba l. Vin chita. Bon, avè tande. M ap pati, m ap vini, m ap vini ak yon bagay pou ou, tande? Tande? Ou mete ta manman nan kay la, m ap vini, tande? M pral di yon bagay, m ap pot pou ou, tande? Al jwenn manman. M ap vini, cheri. Dakò. Gade manman, tande? M ap vini. Si m jwenn, cheri. Manman, a pa gen nan 10 è sou mwen la. Depi maten m poko pran anyen, m gad m wè sa m genyen anba koulèv la. Oh, tchè, mesye, m pa gen anyen la. Tchè, sa m ta fè la? M poko wè sa m ta fè la non men, granmoun nan pa dous m pa gen lajan men. An, ok, tcheke va, va, petèt m a wè sa l ta bon m met nan vant mwen. Papa Soli! Sa k gen la? A m pa janm wè w menm, m pa gen kontwòl ou menm. M pap ba w manti, kote m pral la menm? Baz, ni menm m pa di kote m prale. Ki kote m pral la? Bon, kote m prale, ou pral kote m? Yo, si m ta pran esplike w kijan de bagay ke m genyen la menm, m pa ka fin esplike w menm. Men antanke patnè m, m gentan konnen fòk ou ede m baz. Pwoblèm yo pa bon pou ou tou? Oh, men kou m fè dizè, pou m panse m gen pa nan ah. Azè nèt, m koule pla, m pa jwenn anyen baz, anyen menm ou konnen an. Wi, m pap ba w manti. Madanm ap plenyen, pitit ap kriye. M pa nan travay, m pa regle anyen baz. Pandan m chita a manzè, manzè ap eksplike m pwoblèm li, lè sa bebe tou pèdi di manman m grangou. Li tou jwenn bon ankò baz pou l lave m ajouman. Lè m wè sa m oblije kit kay la pou li, m di konsa m ap vini, m ap tcheke w, m ap tcheke papa Soli lakay li a pou m wè sa m jwenn. Bon men di e kote m ou ta pral la tou. Men m gon pwoblèm menn, gon patnè m ki di konsa l ap ede m jwenn travay nenpòt jan m tcheke l, l ap jere m. Men m pa vle tcheke misye pou misye lage m nan yon jan de travay ke m pa renmen menn. Men kanmenm m ap oblije tcheke misye menn. Paske m pa kwè misye patnè m, m pa kwè misye ap kite yon move travay mwen menm. Bon patnè m, antanke patnè pa m, bon, men sa m vle di w. Misye ap ba w travay la, se vre li kapab bon, men m pa ta renmen pou misye ta mete w nan yon djòb, nan demen si Bondye vle pou ta vin ègrèt menn. Ah, m pa kwè m ap egrèt, paske misye bon patnè m li, m pa kwè m ap egrèt menn. Nenpòt sa li m ap oblije foure men m nan pat la menn, nan san nan san menn. Fò m jwenn travay menn pou m okipe madanm mwen ak pitit mwen menn, ou pa konprann sa m di w la non. Ok, bon mwen menm. Demen si Bondye vle la, m pa ka wè ki djòb m ta ki bagay m ta fè nan mache a, ou konnen. Bagay la konsa li ye, fò m chache bagay, fò m fè yon travay pou m fè pou m ka met ti bagay nan vant mwen, m pa ka viv grangou nèt. Ben sa l ye menn, kò e ou m t ap tcheke, ou t ap tcheke m tou, pa gen pwoblèm menn. N ap ale menn, m tou tounen menn. N ap pale baz. Yes. Bebe, m pa jwenn non baz. Bon, pou dat ou pati la, kote w te ye? Kounye a w vini w ap vin di bebe ou pa jwenn anyen. E sèl bebe w gen nan kay la? M nan gade pou m wè si m jwenn yon bagay pou bebe cheri. M nan gade pou w wè si w jwenn yon bagay pou bebe. Sèl bebe w gen nan kay la? Ebyen ok cheri, kòm jodi a, m pap fè anyen la, demen si Dye vle m ap met kò m nan lari a, m wè si m jwenn yon travay. Byen vre, met kò w deyò deja. Dakò. Ey, li lè ou leve wi. Mwen kite m met sòl la pou ou. Lè sòl la ka bon toujou. Bebe ap dòmi, granm maten sòl pou bebe leve, pa menm gen anyen menm pou m ba li. Leve nou pa gen anyen nan kizin nan men yon ti te bwè l, leve a met kò deyò wè kote ou jwenn travay pou fè. m ta prepare bagay, m vini. Dakò. M wè sa m ta prepare. M regrèt m te rankontre avè l wi. M rankontre avè l, fè timoun, li pa menm gen lajan menm pou okipe timoun nan, pa chache anyen pou l fè, chak jou ranse, moute kabann kouche, anyen ki serye pou l regle. Bon, cheri, kounya ou bon? M pa konnen. M pral chache travay la kounya. M ap vini, tande. Dakò. Pran swen bebe mwen. M swete w jwenn yon bagay. Pa gen pwoblèm cheri. Kèt mesye, e pa dat m mache travay m pa ka jwenn. Kè, kisa m ka fè la? An, ok. Kòm gon patnè m ki gon bwèt, m pral mande lwil. Sa gen la baz dat nou pa wè. Gen la. M pa wè menm non menn. Ou fè ti chita. Ou pa tap ka wè monchè. Ou konnen menn nèg gen madanm nèg gen pitit menn. Nèg pa nan travay. Madanm ap bay dlo chak jou menn. M oblije chak lè m leve kounya e anba pye mango a m oblije poze m lè l fè yon lè m antre menn. Sa k gen la menn? M pa wè non. Sa w regle la menm? Ki bon nèg ka regle anyen menn. Nèg gen pwoblèm menn. W ap di nèg sa nèg regle menn. Bon okontrè menn e ou m tcheke la menn. M pa konnen kòman w ka jere m la menn. Li mèt sa w gen la ou jwenn ou bon menm menn n ap itil mwen w ap M pa gen anyen la non, ki jan de pwoblèm ou gen la? Chè, nèg pa nan travay, nèg pap fè anyen menn, ou konnen pwoblèm peyi sa kounya nèg pa gen anyen menn, m pa konn kòman w te ka jere m la menn. Paske m sonje w te di m konsa, si m tcheke w menn w ap jere m nenpòt fason ap mete m nan travay menn. M gon patnè m, misye te Dojon, m pa konn si w ka konnen l. Li di, misye rele Bon Gangan. Bon Gangan. Li te wè lè w pral kay misye, w ap pase, pou w rive devan legliz la. W ap konn w ap konn ti wout pa dèyè ou pase depi w rive la ou pa ka pa menm bon gangan. Sa vle di pou m di w men ki jan de travay misye ap fè mwen la menm? Ah kenpòt travay nenpòt sa w gen an l ap fè l pou ou. Ok pa gen pwoblèm menn. W ap ban m rezilta. Pa gen cho frè m. M ap jwe m ap tcheke w. Wi ok menn respè. Pa gen cho frè m. Bila bila! Kounya pa chèche kote chita. Bon lwa k pral rantre. Matiani chache kote dlo a bon lwa k pral rantre. Sa t gen la menn? Poze. Yo, m sot lwen anpil, yon patnè m ki voye m la menn. E pa de m pa bat pou m jwenn la. M ka wè gangan? Talè m pral. Jan w wè m jete kleren an sou lwa k pral rantre. Jan w wè m trase vèvè a sou lwa k pral rantre. Matiani chache kote dlo a sou lwa k pral rantre. Bon lwa k pral rantre. Matiani chache kote dlo a bon lwa k pral rantre. Anmwe on langaj o. Bon lwa k pral rantre. Matiani chache kote dlo a bon lwa k pral rantre. Jan w wè m trase vèvè a sou lwa k pral rantre. Sa w vin chèche la menm? Monchè papa m pa ba w manti, m mache anpil wi pou m vin tonbe la. Se yon patnè m ki voye m la, li di depi m vin la m pa ka pa jwenn kichòy wi. W ap jwenn bagay. M pa konnen kijan w ap travay mwen, m pa konnen. Vwazen an di m se vagabon pou m al pouse bouwèt. E m konnen travay se libète mwen p ap vòlè. Fè byen ak ki bon. Gen yon lwa k gen pou l antre vre. Matiani chache kote dlo a gon lwa k pral rantre. Jan w wè m trase vèvè m nan son lwa k pral rantre. Jan w wè m la veye. Bagad ale, se li k ban m manje. Mwen nan bòlèt. Oh, se pou bòlèt la papa m jwe sa byen. M ap bon pou jwe sa. Men papa degaje w ap bon mwen la piti mwen. Men m pa travay ak kòb. Ou pa travay ak kòb? Se lè m fin travay, m jwenn rezilta w vin peye m. Men pa gen pwoblèm papa, tout sa w fè depi l bon, depi sa mache. Ou dakò? Wi. Ou wè kote chòvi pa pre? Yo, yo men, apa m pa janm wè w men, m pa tann ou. Travay pou se bourèt men. Ou razi papa. Lè m grangou men, m pa gen moun pou wè m, m pa gen manman, m pa gen papa ki pou wè mwen men. Yè swa, m dòmi grangou men. Pase jounen an grangou men. Ah, monchè, m pa kwè sa e nan sa pou ta vin ye non men. Fè tout moun vin ap pale w mal men. Ah, oblije men. Pase m ap voye travay pou yon ti bagay nan vant mwen, oblije men. Ok frè m lage men. M pa travay ankò. Ou pa travay ankò? Se lè m fin travay, m jwenn Izidò vin peye m. Ebyen, pa gen pwoblèm papa, tout sa w fè depi l bon, depi sa mache. Ale san gade dèyè. Ale san gade dèyè. Ok, pa gen pwoblèm papa. Lekòl pitit la peye menm si w wè bouretye m ye. Pa kritike m se avè l lwaye kay la peye. Pa gad ale, se li k ban m manje, rad pou mwen mete. Se li ki fè mwen pa prive. Se li k ban m manje, rad pou mwen. Travay tout bon men misye ka gangan te mennen. Kisa? Ka gangan misye te mennen. Nan kondisyon gangan an te pale avè m nan, m panse m ta pral ere, men malerezman, e ka sa ki rive men. Sa fè m mal anpil.